Mwen leve yon maten, mwen deside pou m al bay lwa bitasyon mwen manje. Rapid vit, mwen pran direksyon Bile ki twouve l nan lakou Bwadlans, Limonad. Lè mwen rive nan lakou bitasyon mwen, mwen salye grangrann mwen ki se responsab bitasyon an e mwen di l pou ki rezon mwen la. San pèdi tan, mwen pran govi mwen, kivèt blan mwen, asyèt blan mwen avèk gode blan mwen epi mwen fè yon libasyon kote m ap salye lwa ki nan bitasyon lakay mwen. Lè mwen fini, mwen ekri yon lèt kote mwen adrese m a mèt bitasyon lakay mwen pou l ban m pasaj nan seremoni ke m pral fè a. Apre sa, mwen pran 3 wòch dife mwen, mwen mete bwa, mwen pran chodyè mwen, mwen mete dlo pou n kapab koule kafe pou mò nan fanmiy mwen. E nou tout konnen kisa kafe reprezante nan vodou a. Lè mwen fin koule kafe mwen, mwen pran chodyè mwen, mwen mete l sou dife pou m kapab griye yon ti pistach. Lè mwen fin griye pistach mwen, mwen pran chodyè mwen ankò, mwen mete l sou dife pou m kapab fè yon ti mayi griye. Lè mwen fin fè mayi griye a, mwen tou pwofite fè yon ti pèpèt, sa yo rele popkòn nan. Lè mwen fini, mwen mete tout nan kivèt blan mwen. Pou byen gade, w ap wè mwen gen chandèl nwa, chandèl jòn, balèn, koula wouj, koula blan, Florida, kleren blanch, diven, poud, avèk kafe mwen, ou gentan wè m prè pou seremoni an kapab kòmanse. Pou m kòmanse, mwen ale kote grann mwen te abite avan l te travèse, mwen mete limyè pou li. Apre sa, m ale nan pye bwa kote manman jimo abite nan bitasyon lakay mwen. Mwen trase vèvè mwen, mwen moute otèl mwen, apre sa, mwen plase manje mwen sou otèl mwen. Pou n byen gade, n ap wè tout kalite manje ke m t ap prepare yo, w ap wè yo tout atè a. W ap wè mayi griye, pistach, pèpèt, kola wouj, tout nèt, kleren blan. Apre sa, mwen ale nan tout pye bwa ki gen nan abitasyon lakay mwen ke m konnen lwa abite ladan l. Mwen depoze chandèl mwen oubyen balèn mwen, mwen priye, mwen fè demand mwen, mwen jete dlo, mwen mande yo fòs, mwen mande yo kouray, mwen mande yo pwoteksyon e mwen mande yo pou yo louvri pòt pou mwen. Se te yon bèl jounen, yon bèl seremoni. Mèsi e mwen santi vibrasyon, enèji, espri yo.